Mesdames et messieurs, bonsoir. Jan nou te avèti w lan, donk nou ap kòmanse avèk ou pou kapab wè kòman pou kapab kontinye sa yo rele aktive Clave Única. Avan tou, nou vle fè w konnen ke kisa ki Clave Única a. Donk Clave Única gen anpil bagay ke w ka fè ansanm avèk li. E Clave Única a, li gen anviwon 365 tramite ke w kapab òganize ansanm avèk li, e nan 80 enstitisyon nan Chili. E jan nou te pwomèt ou a, nou pral wè ansanm avèk ou, ou menm ki gen laptop, ou menm ki gen telefòn, ou kapab swiv nòt sa yo avèk anpil atansyon pandan nou menm pèsonèlman n ap montre w e tout etap pou pase pou kapab aktive Clave Única. Premye bagay pou aktive Clave Única, an nou wè ansanm avèk nou, ou prale sou laptop ou oubyen telefòn ou, w ap klike, ou chèche kote ou jwenn Google, ok, nou gade pou n wè, ou chèche kote ou jwenn Google, kounye a la ou pral chèche tout enfòmasyon ki kapab, ou kapab jwenn sou Google la, ok, fin nou fin jwenn Google, sa se Google ki parèt, donk kounye a la, sa ou pral fè, ou pral klike, ok, ou ale nan mitan kote ki ba w pou kòmsi pou jwenn enfòmasyon an, si se telefòn ki nan men w, w ap chèche telefòn ou an sou Google ou, ou prale sou telefòn ou, w ap chèche Google, fin ou fin chèche li, epi l ap ba ou tout enfòmasyon ke ou menm w ap bezwen atravè Google, ok. Donk, jan nou di w la, èske tout moun gentan prè? Ou menm ki prè, nou ap retounen ankò. Hein? Nou prale sou Google. Dja, nou tounen sou Google. Kounye a, sa w pral fè? Lè w fin al nan registro civil, ou gen clave a nan men w, ou prale nan nenpòt registro civil. Si w gen kanè nan men w, ou prale nan Chile Atiende, y ap ba ou l. Fini yo fin ba ou l, y ap ba w yon ansanm de nimewo. Pou aktive li, w ap bezwen gen yon cuenta personal a ou menm. Fòk ou aktive cuenta sa. Lè w fin rive sou Google, kisa w fè? Ou klike clave, dja, clave, Clave Única. Dja, Clave Única, men Clave Única k parèt. Dja, nou klike sou Clave Única. Yn fwa ke w wè Clave Única parèt, ou klike sou li, ki telefòn ki nan men w, l ap gen yon ansanm de pwosesis ke y ap ba ou. L ap di w Clave Única inicié, acceder, trámite disponible. Kòm ou menm pèsonèlman se aktive ou pral aktive l, ou ka rekipere clave a tou si clave a pèdi, ou ta bliye l, e ou ka jwenn ansanm de trámite ou kapab fè nan oficina ki tou pre w. Enben kòm se aktive n ap aktive, nou klike sou activar, dja, nou klike sou activar, nou swiv aksyon yo. Dja, altilo depi w fin klike sou activar, ou jwenn pantalla ki parèt, ki di w, e clave única. Epi yo poze w kesyon, yo di w, ¿Qué es clave única? ¿Cómo obtengo clave única? ¿Dónde la puedo utilizar? Preguntas frecuentes. Donk, kòm etan done ke clave única, jan m di w la, e lè w rive la, ou wè w nan pòtal, si w ap swiv souri a, ok, yo di se activar mi clave única. Para tener una clave única, debe solicitar un código de activación. Enben, yo di w pou aktive clave única, kisa w fè? Ou solisite. Enben, premye bagay ou jwenn la, yo di w ingresa tu RUT y código de activación. Dja, fin ou fin rantre RUT la, ou pral rantre la, ou fè klik, enben, w ap jwenn pou mete sa yo ba ou nan registro civil la. Dja, sa yo te ba ou nan registro civil la, li gen yon ansanm de 4 a 5 nimewo, enben, w ap rantre nimewo sa yo la, ok. Fin ou fin rantre nimewo sa, epi, kisa w ap fè, w ap toujou moute, epi ou prale nan yon ti flèch la, dja, ou wè ti kazye sa, kote ou wè souri a ap mache a, se li menm, enben sa w ap fè, w ap klike, lè w fin rantre RUT ou, ou rantre código yo ba ou nan registro civil oubyen nan Chile Atiende a, si w gen kanè ou pral, si kanè w ajou ou pral nan Chile Atiende, si w pa gen kanè ou prale nan registro civil y ap ba ou l. E moun k ap di yo p ap ba ou l sa se manti. Fin ou fin fè sa, epi w ap fè continuar. Lè w fin fè continuar, Donk, li pral ouvri yon lòt pantalla. Talè nou pral fè pratik. E se teyori n ap ba ou. Donk, pou m fè pratik la, fòk mwen kapab gen yon root, yon clave. Nou pral chèche yon clave rapid pou nou kapab fè pratik la. Antouka, swiv avèk nou nan swivi videyo ke n ap voye. Videyo sa se kòmansman. Mèsi. Pa bliye, ou menm ki ta renmen gen plis enfòmasyon, konnen kòman pou kapab aktive Clave Única a, ebyen, abòne avèk chanèl la, epi pa bliye pataje l avèk yon zanmi w ki nan Chili pou fè l konnen. Talè nou pral vini a rès videyo a, kote nou pral fè pratik de aktivasyon Clave Única. Mèsi.